Joe! Ki lafè? Kòman ou nan baz la? Depi maten m la anba wè. Sa w di m la? M ta yon shorty la, e frè. Sa m gen, anba. Ah, on bredjenn rete bredjenn, frè. Sa m alèz. Bon, m fon ti apiye m. Li madanm ay ti manman men. Sa se konsa li la pou la, yo ka jwenn yo. Sa w di m la? Pa yon lòt blòdè li ye non frè m. Ba yo konsa yo ye. Ah, se bon, papa. Ah, li se chou ba li, patnè. M pa fè l konfyans menm non, papa. Kouman nou ye ti mesye? Oh, Lepè n poze la. Jan m wè nou ya la, se nou k bon djenn nan wi. Ah bon, ou tou di li. Ay, ay, ay. Tèlman m pa vle wè nou, menm si nou wè m ap pale avè nou la, nou pa janmen wè non. Se jan nou abiye a. Bon, nou pa fò anyen pè a. M tande nou nan boule zèb, rale lafimen an nan gòj nou. Nou ka zanmi m. Ah, lepè ap chache nou konsa. Ah, men m pa gen pwoblèm avè nou tou. Paske nou deja la m pa ka touye nou. Menm jan nou tout nèt k ap ban m pwoblèm. Men gen yon sèl grenn ki pi frajil. Sa bay madanm mwen pwoblèm depase. Sa fè menm yon pwèl yè m jwenn m pa ka pouse sou madanm mwen. Ou manje tout vyann sou madanm mwen. Gade, madanm mwen pa ka wè bojeng sa a aji. Depi l wè bojeng nan, l gen pwoblèm. Menm nan nwit, madanm mwen ap dòmi, l ap pale de bojeng nan, tèlman l santi l gen pwoblèm a bojeng. Kisa lepè? Mele, mele sèlman. Se pran m pran tou wi, avè bojeng sa. Epi mwen m pa gen pwoblèm avè l. Men, yon lè m konnen madanm mwen ap gen pwoblèm ak tout bojeng yo. Paske mwen menm jan m pa vle wè tout fanm, madanm mwen pa vle wè tout bojeng yo. Al kwè l non lepè. Ok. Paske bagay la bay pwoblèm wi. Afè bagay bojeng, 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 agoch bojeng, adwat bojeng. Madanm ou domine lepè. Depase domine. Li pa ka wè yo vre, sa li pa ka wè yo. E l gen rezon pa ka wè yo. Konsa konsa. W ap wè li p ap ka wè pif. Sitou ti bojeng sa, m konnen ti bojeng li pa vle wè a. Lè tèlman l rayi ti bojeng nan, l achte rad ba li. Li konn ti bojeng nan pral mete rad menm jan a tout moun, mete ti rad yo sou bounda. Bagay bojeng. Bagay bojeng sa bay fi a repiyans. Dèfwa manje nan men n wi, li wè ti bojeng nan pase tou al met manje a la epi l pa ka wè sa. Pa ka wè koulè moun sa yo. Sa bay pwoblèm. Bagay bojeng sa. Bojeng, bojeng, bojeng nan. Antouka. Ou ta sipoze konn kay lepè sa a. Se nou konn sa k bojeng. Nou ka konn ti bonnonm nan. Sa pi mal nan bojeng yo. Madanm mwen pa vle wè l plis. Li pafwa l ap pase manje a nan men madanm mwen. Madanm mwen pa ka goute. Remèt li remèt bojeng nan manje a. Bojeng nan manje sa. Chanje. Sa di w di pantalon anba mouda misye rete. Anba mouda. Madanm nan achte ti rad, bon ti tenis ba li. Si w wè ti pantalon oubyen bagay li gon jan l touse pye w. Tande bojeng. Misye pa fimen lepè. Dragon pa pran devan l non. Lè l ap pase lòt bò a di, madanm mwen menm konn ba l menm kòb pou l al achte, kòman yo di sa, fèy, pay, pay, pou l al achte pay pou l pa plede pase lòt bò a. L ale, l al achte l, lè l fini l tounen pase pi rèd pou l toumante madanm nan. Depi madanm nan gade l, madanm nan pa alèz non. Bojeng. Men, n ap kontwole bagay yo. Si m ka retire madanm nan nan zòn nan, m a retire l nan zòn nan. Apre sa, m pral pale a bojeng nan. Pou ti bojeng nan, petèt l a levanjil. Si l levanjil, li mèt vin rete lakay la wi. Retire madanm ou, retire madanm ou, retire madanm ou. Li mèt vin rete lakay la. Bon moun lepè a ye. Bojeng sa bay twòp pwoblèm. Bagay sa m pa ka sipòte l, m met kò m deyò. M ale tande. Wi ok pè a, pa gen pwoblèm. Dakò. Ou konn bredjenn nan menn. Depi sa lepè a e kou l pran wi frè. Lepè a pa gon bout non. Pwoblèm menm. Lepè a pa gon bout rete ankò. M konn misye. Ah depi wè sa bredjenn nan ap prete madanm misye frè. L ap fè l mache. Monchè, fanm misye madanm lepè a ye. Lepè a yon jèn fanm li pran. Lepè sa l ap mouri. L ap mouri l p ap ka antere non. Lepè a p ap gon bout rete ankò non. Lepè a mele monchè. Oh, bredjenn k ap netwaye madanm ou mele frè. Ou p ap janm jwenn fanm sa ankò. Lepè sa bon jan lepè sa ka fè yon bagay. E pa mwen pou fanm li an te renmen. Ap kite lepè se yon gout. Wè misye, misye fre, bon misye te konn tcheke nou la, misye pa tcheke nou, estil l ap fè, misye ap woule machin, misye gen tout bagay papa. Antouka, men. Bon, gon grenn bagay ki banm pwoblèm wi. Bon mwen m rayi tout bredjenn yo, yo pa fè vyann soti sou kòm. Men pou madanm mwen rayi yon sèl bredjenn pou l pa ka dòmi, pou l pa ka manje. Kòman sa se fèt? Se yon bagay m pa ka konprann. Yon sèl grenn nan po w rayi, pou l fè w pa ka gen vyann sou kò w. Mwen m rayi tout nèt epi m ap viv alèz. M pa ka konprann bagay sa. An verite m pa ka konprann.